fèt. Alo Besti! Alo Besti! Va t ap bay li. M santi sa pa yon antrenè de karaktè. M santi misye se yon ti kaka chen. Se yon ti antrenè manje kaka misye ye. Yon ti antrenè malpwòpte. E misye ap fè deklarasyon kòmkwa ke e pa antrenè nou li ye. O si boul la te frape nan men jwè a vre e va t ap bay li. Ou pa t fout wè l te nan men va? M te tann m t ap tann chanpyona a fini pou m pale avè w wi antrenè. Konnen fransè w yo pa fin twò renmen nou men menm Vètyè a te deranje w tou wi antrenè m konnen l deranje w tou. M konn Vètyè a deranje w tou men e pa konsa pou w ta pale. Ou si l te frape nan men l va t ap bay l ou pa t fout wè l frape nan men l vouzan. Alò w se yon antrenè, ou antrenè yon ekip nasyonal epi e konsa w pale? Menye, vouzan. Ou pa t ap ka fè sa an Afrik. Ou te dezyèm antrenè dè Song, ou pa t ka fè sa. Bon, m konnen se yon preparatè fizik ou ye, men ou pa antrenè, men kisa? Enève moun, man. Antouka, nou elimine la tèt wot. Nou pa nan konpetisyon ankò pou moun ki pa konprann foutbòl yo. Menm pwochen match n ap jwe a li p ap itil nou anyen. E pou sove lafas. Donk, nou pa nan konpetisyon ankò, men nou elimine la tèt wot. Paske premye match la, si abit lan te abitre l nòmal, m panse t ap gen ti mwayen pou n kontinye. E ban m di nou yon grenn bagay pou moun ki pa konn foutbòl yo byen yo, ban m aprann nou. Lè yon peyi ap jwe mondyal, match lakay ou konn enpòtan. Ayiti kalifye san l pa jwe yon match lakay li. Paske sitiyasyon gang nan rann ke bann mesye gang Viv Ansanm yo rann ke nou pa jwe yon match lakay nou. Se aleksteryè malgre sa, malgre sa nou kalifye. M pa vle nou pran sa alalejè non. Tout seleksyon gon mòd yo di w match a domisil. Paske fò n ap fè bri, fò n ap rele anmwe eksetera. Nou pa jwe yon match lakay nou malgre sa nou kalifye. Gade sa gwo e bay sa valè. Mesye gang yo pa ba n okazyon pou nou resevwa yon match lakay nou. Malgre se kay moun n ap mache jwe, se kay moun n ap mache dòmi pou nou jwe yon match, men nou kalifye kanmenm pou mondyal. Sa a se lè yo pral kòmanse analize y ap wè nou pa yon senp nasyon. N abitye fè mirak, nou konn fè mirak e n ap kontinye fè mirak. Nou se ra seleksyon ki kalifye nan koup di mond san yon match a domisil. Paske gang enpoze nou fonksyone lakay. Antre nou, nou lè Ayisyen, n ap touye youn ak lòt. Gen zòn de non dwa Ayisyen pa ka pase la. Sou pwòp tèritwa m, m ap viv an egzil. Moun ki Kafou pa ka desann Miragwàn. Moun ki Miragwàn pa ka moute Pòtoprens. Sa vle di sou pwòp tèritwa m, Ayisyen parèy mwen enpoze m sikile. Epi w ap jwenn yon pakèt nèg ki vin mande m pou m fè tèt ansanm avèk yo, pou m met tèt ansanm avèk bandi yo, paske bandi yo se bon moun, bandi yo se sesi. Yon ekip nèg ki pantan sou lekòl nan ta, paske yo vin al aletranje. Kounye a yo gen entènèt, yo prè pou fè tout kaka, men vrè pwoblèm ayisyen se ayisyen ankò k ap enmède ayisyen. Gang yo se ayisyen yo ye k enpoze ayisyen viv sou pwòp tèritwa yo. Gen kote ou pa ka pase. Si yon moun Tigwav vle moute Pòtoprens, l ap fè 6 è de tan sou dlo, paske Gresye pa pwopis e favorab pou machin pase. Ou oblije pran lanmè, e lè w rive ankò, fò w pran blende pou w antre nan kapital la. Paske andwa w pral pase yo, bandi enpoze w pase. Sa vle di, bandi fè w ap viv ann egzil sou pwòp tèritwa w. Moun ki nan sid pa ka moute, pa gen aksè a nan lwès, pou pli presi kapital la. Donk, m vle nou konprann, Ayiti kalifye malgre nou pa jwe yon match a domisil. Sa vle di nou fèk kare fè mirak. Se paske nou pa konprann. Nou k fè n pa konprann se yon gwo mirak nou fè pou n nan koup di mond lan. Nou chanpyon deja. Ki jan yon peyi pa gon match a domisil li kalifye pou koup di mond? Ou panse sa se yon bagay senp? Nou pa gon grenn match nou jwe a domisil, sa pa anpeche n kalifye pou koup di mond. Ou pa konn tande jan Real Madrid sansib pou Bernabéu l? Paske l konnen lè l ap jwe devan piblik li sa l vo. Ou pa konn tande jan Barcelone sansib pou Camp Nou l? Paske lè l ap jwe devan piblik li, li konn ki motivasyon sa ka bay. Antouka nou menm, nou pa jwe yon match devan piblik nou. Gen de kote nou konn ap jwe se jwè yo sèlman ak antrenè a. Pa gon grenn moun nan graden, malgre sa nou kalifye. M panse nou se yon gwo pèp, nou se yon gran pèp, nou se yon gwo tonton pèp, n ap kontinye fè bèl listwa. Nou ka gade sa piti men mwen menm mwen gade l gwo. Paske lè w ap jwe devan piblik ou gen plis motivasyon. Lè w ap tande ole, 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 w ap tande rara k ap jwe, li plis motive jwè yo pou jwe. Malgre san sa a, nou kalifye pou koup di mond kanmenm. E sa k fè w wè m fè yon ti rezèv pou antrenè a, m pa krache sou li twòp, paske se li k mete n kote n ye a. Malgre ti frekansite l ban m la nan deklarasyon l lan, men sa pa ka fè pou m bliye tout sa l fè ki bon. Paske mwen m s on moun konsa. On grenn ti bouton pa ka fè m bliye sifilis ke m te dwe genyen m pa genyen an. Donk misye fè nou plis byen ke mal. Donk an nou kontanple nou. Silvouplè, Ayisyen nou an nou kontinye nan koup di mond toujou. An nou kontinye nan koup di mond, an nou kontinye achte mayo. Ann fè sa fè listwa. Apre eliminasyon nou n achte plis mayo ke lè n te kalifye. Ann kontinye achte paske nou fè yon viktwa ke n pa ta ka imajine. Ann kontinye achte mayo toujou. Sitou mayo ki gen vètyè la pou nou moutre lòt nasyon sa nou ye. Paske pi gwo pwoblèm n ap andire, se lè n pa ka moutre lòt moun sa nou ye. Lè linge sale se lave an fanmi, m ka gen pwoblèm avè w, men n pa oblije mete l nan lari pou lòt nasyon okouran. Pa gon peyi ki pa gen pwoblèm antre yo. Pa gon peyi ki pa gen diskòdans, pa gen pwoblèm antre nou. Men poukisa dèfwa n pale lòt lang pou lòt nasyon konn sa k ap pase nan mitan nou? Poukisa lè n ap fè foto Ayiti nou pa ka vann bon kote yo? Poukisa lè n ap vann nou pa vann bèl kote yo? Poukisa e lè kaka kochon an kote moun ap touye moun nan se sa nou vann pou nou pale pwòp tèt nou mal sou pretèks ke nou diferan dèzot? Ann aprann fè lòt bagay. Ann aprann met tèt nou an valè. Pa gen moun k ap fè byen pou nou. Jounen jodi a ameriken k ap fè tout sa, si nou te gen tèt ansanm ameriken pa t ap anyen pou nou. Si n te gen tèt ansanm, sa n t ap pèdi Etazini, sa n t ap pèdi Lafrans, sa n t ap pèdi Kanada? Ki kote w nèg ka pi alèz ke lakay ou? Ki kote w gen kredi? Ki kote w gen valè lè yo konn manman w, konn papa w? Aletranje yo pa konn kiyès ou ye. Ou gen pil valè w an Ayiti, lè w rive aletranje w se yon mwen ke ryen. Ou aprann yon pil bagay an Ayiti, lè w rive aletranje, se ba, se malpwòpte w oblije al fè, lave veso pandansetan w se yon enjenyè an Ayiti. Ou se yon polisye ajan 4, ou se yon polisye komisè, lè w vin la w oblije al leve bwat nan Amazon. Ou se yon gwo tonton polisye k konn goumen a fizi, w oblije al koupe bwa aletranje. Si w konn se manti mande Sovajè. Ou se gwo chantè an Ayiti, w oblije vin ranmase fatra tankou David B an Frans. Aletranje diminye nou kòm moun. Pandansetan Ayiti nou gen tout valè nou. Nou pase mizè pou n fè reto. Nou pase mizè pou n fè filo. Dèfwa manman nou bay pran kòb eskont pou n jwenn kòb pou n al sètifika. Manman n pran kòb eskont nan Acme, nan lòt bagay pou nou devni sa nou ye a. Aletranje redui nou pakèt. Valè nou se lakay nou n gen. Nou se enjenyè anba. Yo rele nou mesye lakay nou. Ou konn sa k bèl? N ap travay a moun aletranje, n ap peye sèvant ann Ayiti. Nou se sèl moun ki fè sa. Pa gen gwo bagay ankò wi. Pandan n ap travay a moun aletranje, lakay nou ann Ayiti nou gen sèvant k ap travay avè nou, k ap rele nou mesye entèl lè n desann anba a. Soulye nou k ap retire l nan pye nou pandansetan nou menm a moun n ap travay Etazini, a moun n ap travay Lafrans, a moun n ap travay Kanada. Poutan lakay nou nou gen gwo sèvant, e sèvant nou gen ti rav 4 wi anba. Sèvant lakay nou gen ti rav 4. Aletranje diminye nou plis wi ke l mete nou an valè. Gon pakèt moun ki fin moun, ki pa moun ankò, se aletranje wi ki diminye yo. Pandansetan lakay yo se tout valè, tout valè yo ye wi. Gon bann moun la ki anvi tiye tèt yo, ki anvi swiside. Moun ap fè yo mal, moun ap pale mal avè yo pou yon twalèt yo flòch. Pandansetan lakay yo gen konfò modèn wi an Ayiti. Aletranje plis blaze yon pakèt ayisyen wi ke l fè nou byen. Kisa aletranje ba nou? Ti lopital la nou ka ale paske lakay nou pa gen lopital. Men valè imèn nou, se lakay nou l ye. Lè yo konnen se pitit madan entèl kòm machann chabon, jodi a k vin enjenyè, li vle di sa l vle di a. Tout valè w se an Ayiti l ye. Ou pa anyen. Mwen men sa k fè m pa renmen aletranje. Aletranje m se yon David B kokorat men Tigwav vin fè m yon bagay pou wè. Pèp la ap leve rache w a manchèt. Dayè m se pi gwo chantè ki gen Tigwav wi. Lè w ap pale de chantè, m se youn nan pi gwo chantè ki gen Tigwav. Men aletranje m pa mwens, m son mwen ke anyen. M se pitit bòs Fedò. Papa m pa t vòlò kabrit, papa m pa t vòlò kochon. Gen moun tou k pa renmen Ayiti, e paske lakay li, li te komèt gwo enfraksyon wi. Papa l se ansyen vòlè, li pa gen onè lakay. Men pandan m ap di nou la a, jodi a moun nou ye a, se lakay nou, nou sa nou ye. Ann kontinye achte mayo avèk vètyè la. Ann achte plis mayo. Ann achte plis mayo apre eliminasyon nou ke kalifikasyon nou. Ann kontinye fè istwa nan figi yo toujou. Ann kòmanse fè Saïta fè mayo. Saïta refè mayo pou nou, silvouplè. Saïta refè mayo pou nou avèk vètyè a. Rechanje sa a pou nou. Rechanje l, met bon drapo a pou nou. Met bon drapo a. Yeah, n ap achte l pou nou abiye. Ann kontinye abiye ann Ayiti. Paske nou fè yon gwo eksplwa. Nou kalifye pou koup di mond san nou pa jwe yon match a domisil. Dèfwa nou jwe Sent Lisi, dèfwa nou jwe Labarbad, dèfwa nou jwe Trinidad, dèfwa n al jwe, n al jwe lòt kote. Nou pa jwe yon match lakay nou men n kalifye kanmenm pou koup di mond. Se yon mirak wi. Se yon mirak wi. Se yon mirak wi. Se yon mirak wi. Nou chanpyon deja wi, nou chanpyon nan jan pa nou. Tout moun ap chanpyon nan jan pa yo, e pa koup nou te bezwen leve nou menm. Yeah, malgre tout sa yo fè nou, tout zam k ann Ayiti k nan men Lanmò 100 jou, nimewo seri yo sot Etazini, pandansetan yo met sanksyon sou nou. Yo pa konn kot zam yo ye, yo pa konn kiyès yo vann yo. Nou fè viktwa nou nan jan pa nou. Nou pa konprann viktwa a. Ameriken k vann nou zam ou wè k nan men Lanmò 100 jou, nan men tout bagay yo, se Ameriken k vann yo. Tout nimewo seri yo pa make USA. E yo k vann nou zam pou nou touye pèp nou antre nou. Men nou pa konprann sa, nou pa gen ase de lespri pou nou konprann sa. E yo k ap mete zigzani nan mitan nou. Yo fè ce qu'on appelle diviser pour régner. Yo ba nou zam pou nou goumen antre nou, pou nou ka toujou pi ba, pou yo vin met lòd nan mitan nou kòmkwa ke se yo. Pandansetan Chicago gen plis moun mouri pa bal ke Ayiti. Bon à savoir, Chicago, par jour, gen plis moun pran bal ke an Ayiti. Men sa CNN pap bay li, men ou ka al li pou wè. Chicago, gen band rival, lè y ap goumen gen plis moun ki pran bal Chicago, par jour, par mois, ke an Ayiti. Men sa yo, yo ka ekri yo an anglè nan yon ti liy, yo pap bay li nan gran nouvèl. Paske lè lenj sal se lave an famiy. E konsa gran peyi fè l. Gen kote gen plis krim ke Lèzetazini ak bal, ak zam, men yo pap vann sa. Yo fè w konnen se Ayiti ki gen jenosid, se Ayiti moun ap tiye moun, se Ayiti moun ap sese lòt bò. Pandan koup di mond lan la, gon nèg la k rale zam ni la, Times Square, m pa konn non bagay yo, e talè a m t ap li wi, Times Square, m pa konn non bagay la non, Times Square, gon nèg la k rale zam ni la k pete bal wi. La m li, li pa manti m ap fè non. Nou ka al li wi. Se pa lontan moun ap vin bay moun vye nouvèl, mwen li. On nèg ki rale zam ni la, Times Square, m pa konn non bagay la non, m pa ka repete l men èske sa m di a bon? M pa vle Ti John al koupe pou anglè sa mal tonbe non. Times Square, ya. Pa de bal non. On nèg ki rale zam ni, baw, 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 nan Times Square, ou wè yo lage l, yo pa lage l non, Times Square. M pa konn non chawony yo a. Nan Times Square, nèg rale zam pete bal, men yo pa di sa. Paske sa a pa yon bèl nouvèl. Se nou ki toujou ap fè moun pou tèt nou. Yon kote k rele Times Square, m pa konn kote l ye, Times Square a. Pa de bal non k pa lage nan Times Square, pitit. Nan Times Square. La m t ap li l, mwen m ap pede li, m ap fè enfòmasyon. Paske yo menm yo konnen, e mondyal yo gen lakay yo. Si Ti John koupe kaka voye, èske anglè a byen lage mezanmi? Sa m di a e bon, Times Square a. M pa konnen. E sa m te li. M ap li l an fransè, Times Square, wi, Times Square. Times Square la. Gon nèg ki rale zam ni l al pete bal nan Times Square a. Men yo p ap bay sa nan nouvèl. Si w pa nèg k ap fè enfòmasyon, w p ap konnen. An m wè men moun y ap ri, genlè anglè a genlè pa bon. Shit. A wi, yo pral koupe ti bout. Semèn sa m pral viral nèt. Genlè mal lage anglè a. Times Square a li genlè m pa konnen. Antouka, si n a padone m, m pa pale anglè. Jan moun y ap ri a kaka voye yo, genlè m lage anglè a. Padon, wè. Genlè anglè a. Genlè anglè a. Times Square. Gon nèg ki rale, li fè, yo rele sa fiziyad, c'est ce que j'ai lu. Fiziyad. Men, les linges sales se lavent en famille, yo pa pale l. Se sèl nou menm, moun mouri Site Solèy, n ap bay yo, tout sa ki pase mal yo, nou mete yo sou lèzond pou nou pale pwòp tèt nou mal. Pa gen peyi, pa gen moun ki gen pwoblèm ak youn ak lòt non. Chache jere. Sèl sa m ap mande nou tout Ayisyen, nan ti kòb n ap travay yo, achte mayo. Achte mayo. Sitou sa k gen sa a. Mayo ki gen sa a. Men chanje drapo a pou nou. Ann mande chanje drapo a pou nou. Mete drapo nòmal la.